Bonjour, bonsoir, tout fan YouTube mwen yo. Sa pral depann nan ki lè e n ap gade videyo sa. Si n gade l, si n ap gade videyo a nan lajounen, mwen di nou bonjou. Si se nan aprèmidi tou, mwen di nou bonswa. Non pa m se Yvon Production. Donk, mwen vin prezante nou yon kou k ap itil nou. Se kòman pou nou mete seramit. M ap mande nou kapab mete anpil atansyon, swiv, e m ap ankouraje chak jèn parèy mwen aprann yon pwofesyon. E lè w marye demen, ou p ap regrèt, w ap gen kapasite pou pran swen fanmi w. Aprann yon pwofesyon, pa ret chita aprann yon bagay. Ann al swiv ansanm avèk mwen kòman ou kapab e gen yon pwofesyon nan men w ki se aprann met seramik. Ok, brèf, n ap kòmanse. Pou kalkile konbyen seramit yon espas ap pran, w ap bezwen mezire longè miltipliye pa lajè divize pa 100. L ap ba ou kantite mèt seramik w ap bezwen pou espas la. Longè miltipliye pa lajè divize pa 100, sa ap ba ou devi, sa ap ba ou devi oubyen kantite seramik espas la ap bezwen. Sa trè enpòtan, sa se premye bagay ke n ap bezwen nan domèn seramik la. Brèf, ann kontinye. Bonjou bòs, kòman w ye? Jodi a m ta vle ou fè yon ti pale moun yo de seramit. Donk, eksplike moun yo kisa k gen nan seramit lan daprè ou menm. Kòman, èske l difisil oubyen li fasil? Non, monchè, nan seramik pa gen anyen ki difisil. Senpleman, ou bezwen mete w a sa ou bezwen fè a, a sa ou konnen an, ou dwe mete w a dispozisyon epi tout bagay oke. Ok, si m ap kalkile yon seramit, pa egzanp, m ap bay yon devi pou sal kay sa la, kòman pou m kalkile l? Si m ap bay yon devi oubyen si m ap kalkula seramik pou chanm sa, kòman m dwe kalkile l? Kisa m dwe fè pou m jwenn kantite mèt seramit e sal sa ap pran? Pou pral devi sal sa pou jwenn kantite a, w ap nèk miltipliye longè pa lajè, epi senpleman, men si w vle tou, men gen moun ki pa konnen, si w vle tou, ou kab miltipliye longè pa lajè epi w divize l pa 100. Ok, l ap ba w kantite mèt seramit. L ap ba w kantite chanm nan pran. Ok, pa egzanp, si m jwenn 6 mèt seramit, èske m ka di mèt seramit lan, e mèt travay lan, dizon, e se 6 mèt? Oubyen èske m dwe di plis? Ou pa ka di l se 6 mèt paske gen seramik ki vini nan menm ka a, yo vini avèk li a, ki tou kraze. Kounye a, si w di 6 mèt la konplèt, kounye a, e sa k kraze a, kote w pral jwenn li pou w mete l? Ou dwe di l 7 mèt. Ok, ok, se byen. Sa vle di, si m kalkile, pa egzanp, m kalkile sal sa la, m jwenn 6 mèt, m dwe di mèt li 7 mèt. Wi. Ok, ok. Men èske ou ka di m ki kote m dwe kòmanse egzakteman? Pa egzanp, si m ap met seramik nan sal sa, ki kote m dwe kòmanse menm? Èske ou ka di moun yo ki kote? Pou kòmanse nan sal sa, pou kòmanse mete seramik la, se yon manyè ki diferan, anpil moun gen dwa pa konnen l. Si sa se pòt la, sètènman, w ap mezire pou konnen otè pòt la, ki ansanm avèk 210 santimèt. Kounye a, w ap kalkile otè a, epi w ap tire sin, w pran otè a pou rete. Kounye a, w ap pran 110 anba, epi w ap kite 100 anlè. Oubyen tou, ou pran 100 anba, ou kite 110 anlè. Sa vle di kounye a, w ap met seramik la de mezi anba a, ki se 100, e avèk trè ou pase nan kwen pòt la, epi w ap miltipliye, epi w ap, lè w mete sin ta w, epi pou rive avèk mezi a, epi finalman, epi w ap mete l de seramik la avèk trè a, epi k ap ba ou 100 egzak. Ok, ok. Sa vle di ou vle di m la, de mezi, de otè seramik lan avèk otè tèt pòt la, li dwe rete 210, nèspa? 210, li dwe rete. Mezi pòt la nòmal. Ok, ok, se byen sa. Èske ou ka eseye moutre moun yo otè seramik lan avèk otè tèt pòt lan rete 210? Èske ou ka eseye Men kòman w mezire? Pa egzanp, Ok. Sa a se pòt la, pa vre? Sa a se yon pòt. Ok. Men kounye a la, m ap rale kreyon m. Ok. M rale kreyon m, kounye a m make l ansanm avèk 100 la. W ap gade, w ap wè 100 la. Ok. Ki se 100 santimèt, 100 sa reprezante yon mèt tou. Yon mèt. Kounye a ou mete l, ou mete l la. Kounye a ou pase yon trè la, nan 100 an, epi anlè, w ap rale l. W ap make anlè ankò 2 a pòt la, epi w ap make l 110. Kounye a pou l tonbe 110 avèk 100, 110 avèk 100, kounye a k ap vin soti, kounye a w met seramik la, 2 anba. 2 anba avèk trè sa a, pou l rete ansanm avèk 100 nòmal. 1 mèt. Ok, 1 mèt. Epi anlè a ap rete avèk 210. Kounye a lè w fin met seramik la, annik moun nan vini l mete pòt li. Ok. Paske pòt la vini konsa. Ok, sa vle di nivel anlè a avèk nivel seramik lan, li dwe rete 210. 210 li dwe rete nòmal. Ok, ok, trè byen, trè byen sa. E se byen, se a felisite. Nou gen yon lòt bòs ki la, nou pral eseye mande l yon ti enfòmasyon pou n konnen èske se menm jan. Ok, dakò? Bonjou bòs, kòman w ye? Non pa m se Alexandre oubyen Frè Yvon. Donk, èske ou kapab ba nou yon ti eksplikasyon de plis de enfòmasyon lòt bòs la sot ba nou de seramik? E èske w ka di m kisa moun nan dwe fè pou l jwenn kantite mèt seramik e espas la pran? Pa egzanp, si w ap mete nan pasilyo sa, konbyen mèt seramik? Kisa m dwe fè pou m jwenn konbyen mèt? Bonjou frè Alexandre, nou anfòm gras a Dye e m byen kontan e ti entèvyou sa se byen paske gen anpil moun ki ap travay yo pa prèske itilize prensip ki gen nan travay la. Lòske ou itilize prensip ki gen nan travay la donk w ap remèt yon bèl pèfòmans, w ap remèt yon bon travay. Donk tout moun ap renmen w, y ap rele w pou yo ba w lòt travay. Donk tout sa ou sot tande mayèt la sot di w la talè a, tout se menm prensip la. Donk ou bezwen, piske prensip la, oubyen m ta ka di li laj anpil, pwofesyon an li laj anpil, li gen anpil, anpil branch ladan l. Donk se osi senp, ou bezwen konn mèt ou byen, bezwen konn mèt ou byen, ou konn mezire byen. Donk se pasilyo a, se menm bagay lè w t ap fè chanm nan oubyen sal la, se lajè ou miltipliye pa longè e l ba w kantite mèt ke pasilyo a l ap pran. Ok, mèsi anpil. Men non pa w se kòman? Kòman w rele? Jonas, frè Jonas Nicolas. Ok, ok, ou gen yon gwo non. E frè Jonas Nicolas, èske w kapab di m e si m kalkile konbyen mèt seramik pasilyo ap pran, pa egzanp, si l ap pran 4 mèt seramik, pa egzanp, èske w ka di m konbyen sak siman m ap bezwen oubyen konbyen sab m ap bezwen, konbyen pegato m ap bezwen, ki materyèl m ap bezwen, dizon. Èske, pa egzanp, si m jwenn 4 mèt seramik pou espas sa la, konbyen alèn m ap bezwen, konbyen siman m ap bezwen, konbyen se paladòl, di m tout sa n ta dwe bezwen, tout materyo nou ta dwe bezwen pou 4 mèt seramik. Byen, pou mete 4 mèt seramik, w ap bezwen yon kwalta alèn, w ap bezwen 2 foun siman, w ap bezwen yon foun pegato, w ap bezwen yon sòble se paladòl la. Donk, se osi senp, w ap bezwen yon 2 liv siman blan pou bay siman blan byen e pou l sòti byen. E se osi senp, w ap bezwen siman e alèn, jan ke m sot di w la, e ou p ap bezwen anyen ankò. Apre sa, alò, premye prensip ki gen nan seramik la, ke w bezwen konnen, fò gen yon mangèl pou w ale nivèl. Sa fè fò w konn nivèl ou byen, fò w konn ekè w byen, fò w konn sinta w byen, mèt ou byen, pou ke w kapab bay yon sipèb pèfòmans avèk kliyan. Ok, ok, se byen, se a felisite. Men èske w kapab di m kòman w fè konnen kantite. Fò w pran ti bout pa ti bout, lè konvèsasyon an ap twòp ou ka koupe l, nou pran ti bout la aprè. Li ka pa pran. Li genlè twò long. Li pran li, ok. Li pran, kounye a n ap pran yon lòt ti bout ankò sou la menm kesyon ke w t ap poze. Ok, yon lòt ti bout ankò aprè kòmanse. Èske w ka di m kòman w fè jwenn kantite, paske nou pral eseye pale, kòman w fè jwenn kantite siman, èske se a zye w gade oubyen w gen yon bagay ki di w tan mèt seramik, tan siman, jan w fè kalkile l? Li friz ankò? Sa k pas? Li cho? Se sa, ou stop li. Ok, frè. Ok, frè Jonas, se a felisite. Èske ou kapab di m kòman ou fè konnen kantite siman oubyen kantite pegato oubyen kantite siman blan oubyen siman gri. Èske gon metòd pou sa ou senpman gade avè zye w, ou di kantite materyo a oubyen ou gon metòd ou itilize? Èske ou ka eksplike n pou moun yo ka pi klè? Wi, gen yon metòd pou sa. E menm jan lè w t ap koule yon beton, se yon do kay. Ou mezire, ou fè menm travay la. Ou mezire longè pa lajè, epi ou miltipliye l pa wotè ke w ap bay pis la. Ou miltipliye longè pa lajè, epi ou miltipliye l ankò pa wotè. Si w ap bay 5 santimèt, ou miltipliye mezi ke w jwenn nan pa 5 santimèt mèk la, epi li pral ba ou tan mèt sab, tan mèt alèn oubyen tan mèt, tan fonn siman. Chak mèt alèn yo, yo gen yon kantite siman pou met ladan. Ok, èske ou kapab di m yon mèt alèn, konbyen foun siman nou ta dwe, konbyen sak siman dizon nou ta dwe mete nan yon mèt alèn? On mèt alèn, ou dwe mete 6 foun siman ladan l, sa pral depan de travay w ap fè a. Si se beton w ap koule, li gen yon kantite siman pou mete. Fò w mete 7 mèt, 7 foun siman. Si se beton w ap koule. Si se big, si se poto, yo chak gen yon kantite siman. Men si se seramik w ap mete, ou ka mete 4 foun siman, 5 foun siman, depan de kliyan an tou. Si kliyan an vle ou mete bon siman, ou ka mete 5 foun siman. Ok, ok, se a felisite. M gon yon dènye kesyon pou ou, bòs. E de kesyon. E premye kesyon an se, èske ou kapab di m, talè ou sot di m gen yon mangèl ou bezwen pou pran mezi a, èske ou kapab di nou non mangèl la? Non, se mangèl la, li sèlman rele mangèl transparan. Alò, kòm se isi mwen aprann pwofesyon an, se an Repiblik Dominikèn mwen aprann met seramik. Donk, an Ayiti yo rele l kawotchou, men isi yo rele l mangèl transparente. Donk, ou achte yon 25 pye mangèl la, epi ou mete dlo ladan l, epi ou konn kantite dlo pou met ladan l, epi ou vini, ou make wotè kay la, pa egzanp, fò w pran nivèl kay la avan w met seramik la. Premye bagay pou w pran, ou ale mangèl ou, ou pran nivèl. Ou ale sinta w, ou konn kay la, li dwe gen 2 mèt 10 de wotè, ou ale l avèk 1 mèt 10. E kounye a la, kounye a tout se premye punto sa yo w ap mete, ou mete l a 1 mèt. Pou tout punto yo sòti ak 1 mèt. E kounye a, wotè kay la ap sòti a 2 mèt 10. Ok, ok, se a felisite. Dènye kesyon m gen pou ou, sa nou rele sokalo isi a, Ayiti yo rele l bòdi, sa ki plake nan kwen pou bouche espas ki vid sa. Donk, èske ou kapab di m gen yon mezi nòmal? Gen moun ki di se a 7 ou dwe koupe l, gen moun ki di se a 8, gen moun ki di se a 10. Èske ou kapab ban m yon mezi nòmal ke ou dwe koupe yon sokalo oubyen yon bòdi? Bon, jodi an nou gen yon bagay, m ta di, yon bagay yo rele, m ta di, la teknoloji k ap avanse. Donk, dans les âges passés, kèlkeswa kote ou te rive, ou jwenn yon sokalo a 8 santimèt. Men jodi an, moun yo itilize 10 santimèt. 6 mèt li tou, sa pral depan de kliyan. Gon pwovèb ki di, ouvrier travaille au goût du maître. Donk, men nan bon sans, jodi a, yo mete tout sokalo yo a 10 santimèt. Men si mèt li tou mande w a 8 la tou, ou ka toujou kite l a 8 oubyen a 9 santimèt. Men se a 10 santimèt yo mete yo jodi a. Ok, ok. Sa vle di depann de jan kliyan an bezwen l lan. Se depann de jan kliyan an mande w li a. Ok, m gon dènye kesyon pou ou. Èske ou kapab di m, èske ou kab di m e lòt moun ki pral gade w yo tou, e a konbyen kòb yon mèt seramik mete? Paske si moun nan konn tout prensip yo, l konn tout prensip, kòman pou l kalkile seramik lan, kòman pou l travay, donk l ap bezwen konn pri yon mèt seramik. Si l gon kliyan ki rele l pou yon kantite nonb de mèt de seramik, donk moun nan ap bezwen konnen a konbyen kòb pou l mete yo, donk pou moun nan pa mete seramik lan pi ba pri oubyen pi chè. Jis èske ou kapab di nou, èske gen yon pri ki fikse sou yon mèt seramik? Si pa egzanp, si m ap mete yon mèt seramik, konbyen kòb moun nan ap touche? Byen, se yon trè bèl kesyon, m apresye sa. Donk, pri a li evalye. Donk, fòk ou fè travay la ak yon pri pou peye travayè k ap travay avè w yo. Donk, sa pral depan. Ok, kontinye avèk pri a pou nou. Donk, pri a, jan m te di w sa, li evalye. Si se yon premye plant, li gen yon pri. Si se yon dezyèm plant, li gen yon pri. Si se yon twazyèm plant, li gen yon pri. Donk, si kantite seramik w ap mete a, li piti, ou pa ka mete l pou mèt. Fòk se djòb pou yo ba w. Pou w ka jwenn kòb pou peye tèt ou, pou peye travayè k ap travay avè w la. Men, an reyalite, yon mèt seramik, ou ka mete 500 pèso pou yon moun. Kòm se an Repiblik Dominikèn m ap travay, ou ka mete yon mèt seramik la a 500 pèso. Ou ka mete l tou a 400 pèso, depan. Men, Se pa pou mèt non, ou mete sa yo an reyalite. Ou mete l pou mèt, ou mete l pou awout, ou mete l pou jou. Ok, ok. Si yon bòs ap mete seramik pou jou, konbyen kòb li ka touche konsa? Li ka touche 2000 goud, 2500 goud. Ok, men èske ou kapab di m, e si yon moun ap mete seramik an Ayiti, kòm ou di m mèt seramik lan isi mete 500 oubyen 400 peso, e si se an Ayiti l ap mete l, konbyen goud l ap? Bon, an Ayiti, kounye a ou oblije kalkile konbyen kòb peso.